Odisyon an fèt, li pa fèt, kisa k pase? E m ap di ankò yon lòt fwa, mwen menm, mwen reponn a envitasyon jij la. M ap reponn a envitasyon jij la, menm si l envite m 1000 fwa. Sèl sa n swete, nou swete ke gen yon ankèt serye k ap fèt. Paske si gen yon ankèt serye k ap fèt, fòk yo envite moun ki gen plent kont yo, moun ki gen sipletwa e ki genyen de sipletwa defi e moun ki gen, si w vle, moun ki genyen plent, je voulais dire tout simplement, kont yo. Men moun tou ki endekse nan dènye revelasyon ke New York Times fè a. Sa m kapab di nou, se ke jodi a, mwen detèmine, menm si m pa nan gouvèneman ankò, apre m fin fè arete Samy Handal, yo fè tout sa yo kapab pou ekate m, m pa regrèt. Paske m ap kontinye batay la. Le 19, mwen resevwa de la Turquie yon nòt ki mande pou nou voye yon ansanm de dokiman ale pou yo ka voye Samy Handal pou nou. Nan mwens ke 72 è, mwen ekri minis jistis dalò la pou m di l pran tout dispozisyon nesesè pou yo kapab voye dokiman sa yo ale. Jiska jodi a, pa gen okenn volonte politik pou yo arete moun ki koupab yo. Pa gen okenn efò ki fèt. Pa gen okenn efò ki fèt pou yo mande transfè Palacios Palacios jan m te fè l la. Pa gen okenn efò de la part du gouvernement dirije par le Premier ministre Ariel Henry pou Samy Handal antre an Ayiti vin fè fas a la jistis. Sa yo se sa m rele volonte politik. Pa gen volonte politik pou ankèt la. Jij la trè pwobableman gen dwa gen volonte, men mwen konnen ke l ap fè fas avèk yon lòt reyalite. Se poutèt sa m envite popilasyon an akonpanye jij denstriksyon an. Mwen envite popilasyon an akonpanye tout moun k ap mande jistis pou Jovenel Moïse. Se pa yon bagay ki fasil. Mwen menm, si m te pè, m te ka petèt kite peyi a. Men se paske m pa pè sa k fè m la a. E pa gen moun k ap fè m pè. Paske sa ki enpòtan pou mwen, se jistis pou prezidan Jovenel Moïse.